Bonswa timoun. Se ti zanmi nou Adeline ki toujou avèk nou. Adelay, se Fida. Ki la avèk nou jodi ankò. Li vin remèsye chak grenn moun ki te pase abòne sou chanèl la. Li remèsye yo yon fason espesyal. Ke Bondye va kontinye beni yo nan amou l, nan gras li, nan mizèrikòd li avèk yo. E mwen espere tou, ou menm ki poko fè sa, aprè w ta fin gade ti videyo sa, w ap fè l volontèman, Bondye va kontinye beni w. Jodi a timoun, nou vin pale de yon sijè ki règ eks ou nan lavi w. Waw! Waw, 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 waw. M ap pran egzanp yo sou mwen plis. Ki règ yon eks nan lavi m? M gen eks? Ok. Règ yon eks nan lavi m, mwen menm priyorite yon eks nan lavi mwen, se si w konnen se eks ou ye, ou mete w nan plas eks, w ap fè tout afè w nan jan eks. Gen moun ki di eks pa ka byen. Depi eks kontinye byen, ap gen kèk ti bagay k ap pase antre yo. M pa siyen pou sa. Sa ka fèt wi, men m pa siyen sou li. Mwen te kwè yon eks ret yon eks, nou pa kontinye se paske te gon bagay ki te pase an mitan nou. E mwen te kwè sa k te pase a te ka toujou kontinye pase. M pa konn si tout moun konsa. Tankou mwen menm espesyalman, depi wè m di eks, ey eks! Ret nan wòl ou eks. Se fini, respè etabli. Kesyon pou eks ap vin di m konsa. O m ka rele w nenpòt lè m vle, pa bliye m te la avan. Fòk ou toujou gen respè. M ap gen respè pou ou, men se pa nan sans sa. Depi w kòmanse touche jan de pwen sa yo, touswit m vin gade w pa eks. M gade w kòm yon erè. Paske si w te eks, ou t ap gentan konnen, kit se ou menm ki te fè m, kit se mwen menm ki te fè w, ou t ap gentan konnen gon bagay ki te pase antre nou, relasyon an pa t ka kontinye. Ou ta sipoze swete m bòn chans avèk moun, nivo moun m pral genyen an, mwen menm osi, m ta sipoze swete w yon bòn chans avèk nivo moun ou pral gen nan lavi w la. Men depi w wè eks konnen ke l gen yon priyorite sou eks li, ke l ka rele eks li lè l vle, l ka mande eks li lè l vle. Ey timoun, pa mele bagay yo. Yon eks ret yon eks. Tankou jan moun nan di w, manman pitit la pa pitit pa konn edmi. Men moun yo melanje bagay yo. Manman pitit la pa pitit pa ka edmi. Yo pap edmi. Men ap gen limit nan bagay yo. Ke di depi w wè manman pitit la pa pitit la gon bagay k ap, gon bagay k ap filtre. Non, negatif, pa gen bagay konsa. Se yon bagay ki te pase ki fè nou pa t ka rete. Mwen te kwè sa k te pase a ka toujou kontinye pase toujou. Pou l fè nou, n ap toujou p ap ka rete. Ok? Te mèt gen eskiz, bagay. M pa siyen sou sa. Mwen te kwè depi m te di non, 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 non! Stop! Èske m gen dwa wè eks mwen nan lari pou m ta di eks, fè m kado 10 000 piso, fè m kado 20 000 piso? Almenos si m ta gen yon pwoblèm, ti, yon pwoblèm grav, se sèl li menm m wè k ta pou sove m nan moman. Li menm volontèman, l ap konnen kiyès li ye. Li ka chwazi, li ka chwazi peye pansyon timoun, nou pa konprann sa m ap di nou an. Moun nan ka chwazi peye pansyon volontèman, men w pa ka egzije l pou l peye pansyon. Waw! De tout fason timoun, mwen te jwenn yon moun ki te mande m pou m te pale sou sa. Mwen fè ti pale a sou sa. Mwen espere ou menm ki pral gade ti videyo sa a, pataje l a chak zanmi w, a chak fanmi w ki konprann eks la se esklav li ye. Non, eks la pa esklav ou. Nou te ansanm, nou pa ka ansanm, nou kite epi lapè. Asire ke si gason an li menm pèsonèl, Li chwazi peye pansyon. Paske gen moun ki trè, trè konpreyansiv, epi ki trè, trè rekonesan. Ki lè yo di, ah, se yon bèl moman m te pase avèk entèl, bagay sa pa ka kontinye, e m ap gen entèl la rekonesan kote m wè l. Men se pa tout moun ki konsa. M gen ex m konn tande k ap pale, depi moun nan rele, li ta di, oh, ou konnen m bare wi, mete yon ti minit pou mwen, oswa fè m gade w 20 000 peso, fè m gade w 30 000 peso. Tousuit, ex la te gentan bezwen l, baz. Non. Bagay yo pa fèt konsa, ex rete ex. Aprè sa ap mete w nan erè, ok? Epi dayè gen moun ou te avè l, ou te rive kouche avè l, li pa ex ou. Moun sa se yon erè, ok? Pa mele bagay yo, ok? Pataje, abòne epi kòmante. Se ti zanmi nou Adelaide k ap avèk nou tout tan sou chanèl sa. Mwah! Love you.